What's up YouTube, nou tounen ankò pou yon lòt videyo. Jodi a, m pral fè yon konparezon pou ou antre Jenèz chapit premye avèk Jenèz chapit 2. Yo toujou di nou Bib la se yon liv ki enspire de Dye. Donk, se yon seri de bagay ke moun yo ki ekri Bib la, yo pa t ap ka ekri yo san se pa Bondye ki te enspire yo, ki fè yo ekri sa yo ekri a egzakteman. Yonn nan bagay ke moun ki relijye toujou di, se ke fò w gen Sentespri pou ke w kapab konprann Bib la. Yon ti egzèsis m ap ba w, se ke ou wè tout sa ke m pral di nan videyo sa, tout konparezon m pral fè nan videyo sa, m ta renmen ou menm, san ke ou pa ale kote pastè ou, kòm bon levanjil, ou kapab kite Bondye oubyen Sentespri revele w tout verite ki kache nan de chapit sa yo. Ou pral reyalize ke pa gen kenn pwen de vi ke w ap ka genyen, pa gen anyen ke w ap ka di nan vèsè sa yo san se pa bagay ke pastè ou oubyen moun ki fè etid biblik pou ou abitye di w deja. Gade pou wè si Sentespri a vrèman ka revele w anyen nan Bib la. Paske yo just di w sa, se pou lè ke w vin ak yon seri de kesyon, epi pou yo kapab toujou fè w konnen ke se ou menm ki pa konprann, se Sentespri ou pa genyen. Men poutan se pa vre, se pa Sentespri ou bezwen pou w kapab konprann yon seri de bagay nan Bib la. Ou sèlman bezwen sa yo rele bon sans, epi w bezwen enfòme. Lè nou li Jenèz chapit premye avèk vèsè 2, nou kapab wè se de otè diferan ki te ekri liv sa yo, e ke nèg yo fè sa yo rele yon konpilasyon, yo pran yon ti istwa nan yon liv, yon ti istwa nan yon liv, epi yo mete yo vin fè yon sèl liv. E se paske te gen tout moun sa yo ki ekri plizyè istwa diferan ki vin fè gon seri de bagay ki an kontradiksyon avèk yo menm, gon seri de bagay tou ki pa fè sans. Youn nan premye diferans ke w pral fè antre Jenèz premye avèk Jenèz chapit 2, ou pral wè nan fason ke yo rele Bondye. Nan Jenèz chapit premye, w ap wè chak fwa yo fè referans a Bondye, yo di Dye. W ap wè li di, Dye di, e Dye di. W ap wè li sèlman di Dye. Men poutan lè w rive nan Jenèz chapit 2, ou pral wè ke tout kote yo fè referans a Bondye, li di Letènèl Dye. Sa montre w klèman ke se pa menm moun nan ki t ap ekri. Chak moun gen stil yo, chak moun gen fason yo. Sa tèlman vrè ke se pa just nan fransè a sa konsa. Se depi nan Bib orijinal, nan lang ebre, yo pa rele yo menm jan. Nan Jenèz chapit premye, yo itilize yon lòt tèm, e ke nan Jenèz chapit 2, yo itilize yon lòt tèm. Youn nan lòt gwo diferans nou ka fè, se ke nan Jenèz chapit premye, se dlo ki te dominan. Donk se dlo ki te la avan. Jiskaske nou kapab wè kote ki li di ke Bondye te menm pouse dlo yo pou l te kapab fè tè sèch parèt. Nou jwenn sa nan Jenèz chapit premye, vèsè 9. Men poutan lè nou li Jenèz chapit 2, w ap wè l montre nou ke se tè sèch ki te la avan, e ke apre Bondye vin fè yon dlo, li di yon vapè te monte nan syèl la epi lapli tonbe, donk se lè sa vin gen yon kantite dlo. Nan Jenèz chapit premye, lòm fèt an dènye. Paske yo montre nou Bondye te kreye tout bagay nèt, se nan sizyèm jou a yo di nou Bondye fè lòm. Se kòmsi yo vle montre nou ke tout bagay te fin prepare avan. Donk se ideyoloji moun ki t ap ekri Jenèz premye. Men poutan nou kapab wè nan Jenèz chapit 2, se lòm ke Bondye fè avan. Se lè lòm fin kreye e ke Bondye prepare inivè la pou li. Ou ka di tou ke tout bagay te fin fèt pou lòm tou, lè e di ke te gon vapè ki te soti nan syèl la epi li monte, donk tout bagay te gentan fèt pou lòm. Men Bib la pa di sa. Bib la pa di pandan li te fè vapè monte epi li te gentan fè tout bagay pou lòm. Donk nou pa ka di sa Bib la pa di. Se yonn nan gwo pwoblèm ki gen nan kesyon relijyon, nan kesyon Labib, se ke gon pakèt kote, depi Bib la pa di anyen, se kòmsi moun yo gen tout otorite pou kapab di tout sa ke Bib la pa di. Y ap di w, bon, enben pandan tèl bagay te fèt, petèt ke se te tèl bagay, yo vin ak nenpòt esplikasyon. Donk, mwen menm, sa ke m ap di, depi Bib la pa di yon bagay, nou pa gen dwa di sa. W ap wè byen nan videyo m fè isit la, mwen jije Bib la sou sa Bib la di. M pa pran nan kote Bib la pa di yon bagay epi m vin ak yon koze, non. Se sou sa Bib la di, n ay gade pou nou wè sa ki pa fè sans, nou jije Bib la selon sa li di. Se menm jan an tou, si Bib la pa di yon koze, m pa dakò pou okenn kretyen, okenn teyolojyen ap pral di, men ki vin ban m yon esplikasyon ke Bib la pa di. Lòt diferans ki gen nan Jenèz premye ak Jenèz 2, w ap wè ke lè Bondye te kreye òm, li te kreye de sèks an menm tan. Li kreye òm e fanm. W ap jwenn sa nan Jenèz premye vèsè 27, Bondye kreye òm e fanm. Men poutan, lè w li nan Jenèz chapit 2, w ap wè ke Bondye te kreye lòm sèlman. Si vrè ke ou pral wè se lè Bondye vin kreye lòm, li fin kreye òm nan ki se Adan, epi sa apre l ap di, a, li pa bon pou lòm nan kapab rete li menm sèl, donk m pral fè yon èt sanblab. Se kòmsi Bondye pa te gen plan pou li te kreye fanm. Se lè li fin fè Adan, li wè ke sa pa bon pou li, epi li vin kreye yon fanm pou li. Men nan Jenèz premye, yo di w ke Bondye kreye lòm e lafam. Bondye te kreye toule de moun an menm tan. Nou kapab wè tou ke Jenèz chapit 2, Li fokis sèlman sou tè a sèlman. Lè m di tè a, e pa planèt tè la non, m ap pale de tè sèch sèlman. Menm lanmè pa ladan. Men poutan, w ap wè Jenèz premye, li fokis sou tè a, ki se tè sèch, epi li fokis sou lanmè, li fè yon ti gade espas la tou, paske li pale de lalin, de solèy, bagay sa yo. Donk, nou kapab wè ke Jenèz chapit 2, se li menm ki te la anvan. Jenèz chapit premye, se li menm ki vin la apre. Paske nan moman sa, gon seri konesans ke lèzòm vin kòmanse akeri e ke nan Jenèz chapit premye w ap wè yon ti jan pi apwofondi. Nou kapab wè Jenèz chapit premye avèk Jenèz chapit 2, yo pa gen menm ideyoloji. Yo chak gen yon ideyoloji ke yo vle fè pase. Si nou gade nan Jenèz chapit premye, nou kapab wè yo fè kreyasyon an nan lòd kwasan. Sa vle di nan mwens enpòtan jiska pli enpòtan. Yo soti nan bagay ki pi piti, ki gen mwens enpòtans pou kapab rive nan bagay ki pi enpòtan, ki se nou menm, lèzòm. Tandiske Jenèz chapit 2, w ap wè, yo bay kreyasyon an nan lòd dekwasan, yo kòmanse nan sa k pi enpòtan an pou yo kapab rive nan sa ki mwens enpòtan. Se sa k fè, ou wè nan Jenèz chapit 2, se lòm yo montre w ki kreye avan. Apre sa, yo di w bèt yo vin kreye, apre sa, plant yo vin kreye. Men poutan nan Jenèz chapit premye, w ap wè se plant yo kreye anvan ke lòm kreye. Bèt yo kreye avan ke lòm kreye. Youn nan bagay enpòtan ke m vle fè w wè la, se ke nan Jenèz chapit premye, sonje m di w yo kreye nan lòd kwasan. Donk yo soti nan bagay ki mwens enpòtan pou yo kapab rive nan bagay ki pi enpòtan. Si yo te di w ke Bondye fin kreye Adan, apre sa li kreye Èv, sa t ap vin montre ke Èv pi enpòtan ke Adan. Donk se sa k fè la, moun ki t ap ekri Jenèz premye a di non, li pa ka fè erè sa. Donk se sa k fè l oblije montre w ke Bondye te kreye lòm e lafanm an menm tan. Men poutan, nan Jenèz chapit 2, sonje ke yo menm ideyoloji pa yo a, yo ekri l nan lòd dekwasan, yo soti nan sa ki pi gwo a pou rive nan pi piti. Se sa k fè yo montre w ke lòm te kreye anvan, apre sa Bondye vin kreye lafanm. Se jis pou montre w ke lòm se li menm ki, ou konprann, ki mèt tout bagay, e ke tout lòt bagay vini apre. Lè m di lòm, m ap pale de sèks maskilen. E nan Jenèz chapit 2, nèg yo ale pi lwen menm, paske yo montre w ke lafanm se li menm ki fèt an dènye. Donk yo mete lafanm kòm èt ki mwen sinifyan nan tout kreyati Bondye a. Ou ka kòmanse konprann yon seri de bagay ki fè kote yon seri de refleksyon ke moun yo gen, yo soti. E jis kounye a, ou ka toujou tande lè moun ap pale, yo di w, eh, se fanm ki te fè n ap pase mizè jodi a, paske se yo menm ki te manje fwi defandi, bagay sa yo. Sa m ap ba w kòm egzèsis, se ke tout diferans ke nou montre w ant Jenèz chapit premye vèsè 2, nou ta swete w li chapit yo. Chak kou nou ba w yon diferans, li Jenèz chapit premye, apre sa al li Jenèz chapit 2. Paske si w pa pran tan w pou w li bagay yo epi w ap poze kesyon, ou p ap konprann yo vre. Pa okipe moun k ap vin di w se Sentespri w pa gen pou w pa konprann. Ou gen sa yo rele bon sans. Sa ki pi enpòtan ou genyen deja. Nan moman ke n ap viv la, nou pa ka kontinye ap fè bagay yo menm jan ke nou te konn fè yo deja. Se kòmsi nou menm Ayisyen n ap viv nan antikite. Paske se nan lantikite kote ke moun yo te konn viv, kòmsi m ta di w, pa ensten. Moun yo te konn viv selon sa yo wè, selon sa je yo ba yo, selon sa yo santi. Men nou pa kapab kontinye ap viv konsa. Se pa tout sa w wè ki reyèl, se pa tout sa w santi ki reyèl. Jan w wè mond lan, se pa konsa sa w wè yo, sa w panse yo, se pa konsa yo ye. E ke moun ki t ap ekri Bib la nan tan yo t ap viv yo, yo te viv konsa yo menm. Se sa yo wè, sa ke yo panse, donk, e se sa yo ke yo ekri nan Bib la pou nou. Donk, nan moman ke n ap viv yo, nou sipoze ap kesyone bagay sa yo. M pa gen pwoblèm ke yon moun ou pa dakò avèk sa ke nou di nan videyo. Dayè, nòmalman mwen menm, lè m fè yon videyo, m pa fè videyo a pou moun kapab dakò avè m. M pa menm fè videyo a pou nou menm k ap gade videyo a. M fè videyo a pou jenerasyon k ap vini, pou timoun ki gen pou vini. Paske timoun yo k ap vini yo, yo pral pi entèlijan ke nou menm, e ke timoun sa yo, yo pral gen yon pakèt bagay ke lasyans mete a dispozisyon de yo menm, yo gen yon pakèt konesans ke yo pral gen ki pi avanse ke nou menm, videyo sa ap fè sans pou yo menm. Nou menm jenerasyon ki deja granmoun, ki deja ale deja, nou deja kwochi deja. Donk odyans mwen m vize menm se timoun sa yo. Anpil timoun sa yo, yo poko menm fèt. E ke videyo sa ap rete pou yo menm lè yo kòmanse gran, pou yo kapab wè, pa gen yon sèl kouran de panse. Pa gen yon sèl wi e amèn, men gen poze kesyon nan bagay yo tou. Ou pa janm poze tèt ou kesyon pou di, depi ki bagay relijyon kòmanse, e relijyon se jwenn nou vin jwenn li la, poukisa te toujou gen moun k ap poze kesyon? Poukisa te toujou gen moun ki pa dakò avèk sa yo ekri nan Bib la? Se paske moun sa yo se de moun k ap panse, e ke jis kounye a, jounen jodi a, bagay yo vin yon ti jan pi dejenere, vin gen anpil konesans ke lèzòm vin genyen e ke nou kapab wè yon seri de reyalite vrèman ke Bib la, se pa yon Bib ki enspire jan ke yo fè nou kwè l la. Mwen menm lontan, m te konn panse tankou moun ki ap di ke sa ki ekri nan Bib la pa verite. M te konn panse menm jan avè w ke moun sa yo se yon seri de moun ki pa vle wè moun ki legliz, se moun k ap travay pou Satan. Men poutan w vin reyalize ke se pa t janm vre. Se lè ke ou menm ou kòmanse konprann yon seri de bagay, ou kòmanse ap kesyone bagay yo, se lè sa w kòmanse reyalize, ha, moun sa yo se pa t janm sa m te panse a. Se yon seri de bagay ke yo mete nan lespri w. Yo mete yon seri de bagay nan lespri w pou kapab kenbe w nan yon esklavaj mantal. Si w byen gade, w ap wè gen anpil moun ki rete nan bagay relijyon, se paske yo pale nou de sa yo rele yon lanfè. Anpil moun ou wè ki nan bagay relijyon, se pou sa. Paske moun nan pa vle, moun nan di w lè m mouri, m pral nan lanfè. Men moun nan bliye ke youn nan meyè fason si w gen yon timoun piti e ke w vle timoun nan fè nenpòt sa w di, se fè timoun sa pè. Ou pa toujou wè lè y ap fè timoun nan manje, si timoun nan pa vle manje, yo di w, m pral rele tèl bagay pou ou, m pral rele dyab, m pral rele polis, m pral rele sesi. Epi imedyatman timoun nan pè, nenpòt sa w di timoun nan l ap fè l. Se menm bagay sa ke yo fè nou nan plen 21èm syèk. M panse li lè li tan pou nou kapab kòmanse kesyone tout bagay. Se la ke n ap mete yon fen avèk videyo nou pou jodi a. Pa bliye pou kapab abòne ak chanèl la, like, kòmante epi pataje videyo sa sou tout rezo sosyo. Pa janm bliye sa, kesyone tout bagay. Peace!